Gen de privilèj ou te genyen, ou kite l ale, ou p ap janm, jamè rejwenn li yo ankò. Gen yon bagay m toujou konn tande paran m ap di lè m te timoun, ki se viv avèk sa w genyen. Viv avèk sa w genyen paske w pa konnen demen oubyen lòt kote kòman sa ye. Mwen gen yon patnè m ki Etazini, maten an misye rele m epi n ap pale, epi misye ap esplike m kòman bagay yo ye. Nan yon sans paske jodi an ki se 4 jiyè, ki se fèt endepandans peyi Etazini. Epi si misye ap di m li sonje lè l te Chili, 18 septanm, chak 18 septanm, misye se fè asado, boukannen vyann, fete, bon bagay, misye pa travay, misye, yo ba l lib nan travay li, etsetera. Epi kounye a l ap esplike m li Etazini, li di jodi an se jou yo kapab fè plis kòb paske se jou fèt endepandans Etazini, jodi an se jou pou yo fè plis kòb, pa gen chita lakay, pa gen afè pran plezi, pa gen rete nan bay fè asado, fè fèt. M ap reflechi m, poukisa pou m al nan yon peyi pou m pa ka jwi tan m, ok, pou m pa ka fè ti fete, pou m pa ka fè ti kè kontan, se sèlman travay, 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 travay. Se sèlman travay m ka fè nan yon peyi konsa. Poukisa m oblije asepte yon bagay konsa? Misye ap di m, misye ap pale avè m, misye ap di, frè m, ou menm ou wè w Chili a la baz. Se nan boul lwil ou ye wi. E nan boul lwil ou ye wi. Piga w tande moun ap pale, ap zou Etazini, ap voye monte pou konnen se verite non. Misye di m jodi an ki se fèt peyi endepandans Etazini, nan travay li ye. Se jou pou yo fè plis kòb. Se jou pou yo bat lavi a pi byen. Paske jodi a y ap fè plis ti monnen. Epi lè l te Chili, depi se 18 septanm, fèt peyi Chili, fèt endepandans Chili, tout moun se chita lakay, pa gen travay, pa gen travay, se fete, al, non se mach parad militè, etsetera, fete, manje, vyann boukannen. Men misye ap esplike m Etazini pa gen bagay sa. Si yon moun te panse pandan w te Chili an, ou t ap fè tout sa w te vle, fete, fè vyann, fè etsetera, fè gagòt, nenpòt sa w te vle fè, depi w rive Etazini frè, se deraje w travay 24 sou 24 pou fè ti monnen an, paske bil yo pa fasil. Paske gen yon gran diferans. An reyalite, fòk mwen di nou, moun yo, yo travay plis Etazini paske bil yo plis. Ok, vi an pa menm tou, ok, vi an pa menm, e yo travay plis, yo peye plis bil, kay yo pa menm, manje pa menm, tout fason yo sèvi pa menm, ok, paske tout sa yon moun ap fè Etazini pou l viv, se travay, travay. Defwa moun nan konn fè tout jounen an nèt l ap travay, gen moun ki gen 2, 3 travay, li sòti nan travay maten, aprè midi fò l retounen nan travay ankò. Misye ap esplike m, misye ap di m, yo brother, wè w nan Chili a menn, rete, rete, misye di m menm m mèt rete Chili. M pa pral di se paske l pa vle m al Etazini non. Misye di m mèt rete Chili paske jan bagay yo ye lotbò an, Etazini, e pa konsa Chili ye. Ou konprann? Bon, m pa konnen. M pa konnen. E sa k fè, misye sèlman ki esplike m, men m bezwen konnen nou menm ki lotbò an, ki te Chili, oubyen ki te Brezil, kòman sa ye vre. Pa egzanp, jodi a ki se fèt endepandans Etazini, èske travay yo bay moun ferye, èske ou gen kapasite pou fete, pou fè asado, pou fè menm jan pa egzanp lè w te nan peyi latino yo, nan Chili, èske ou gen kapasite pou fè menm bagay yo, oubyen èske jodi a se jou pou fè ti monnen plis?